Se yon plezi pou mwen menm pou m pote match foutbòl sa e ki te jwe yè. Se te Criminal avèk ekip 2006. Donk se yon trè bèl match foutbòl. Nou retounen la pou n pale de li menm ankò paske nou pa ka rete silans nan jan de match sa yo. E yè nou te soulinye yon pakèt pwen, nou te wè fason match la t ap jwe e nou te di ke men sa ki ta sipoze fèt e pou kapab genyen yon soutyen ki pote bò kote ekip 2006 la. Vwala ke nou te soulinye Bendji, nou konnen se yon trè bon jwè, men yè ki pa te nan nivo e nou konnen ke l konn jwe foutbòl la, li pa t reponn pou match la yè. Vwala ke yo retire li nan match la. Rapid vit, nou wè e fizik match la chanje bò kote ekip 2006 la. Donk se felisitasyon ansanm avèk coach la ki t ap swiv atantivman, ki pote bèl chanjman sa pou fanatik yo e pou ekip la osi, e pou kapab jwenn rezilta, byenke m konnen rezilta ke tout ekip toujou ap chache se laviktwa. Donk se pa viktwa ke yo jwenn, men yo rache match nul la. Fè yon match nul avèk Criminal nan chanpyona sa, se yon eksplwa li pou nenpòt ekip, pa bliye ke li se ekip ki favori, se premye ekip favori e chanpyona. Pa bliye ke yo gen 2 tit nan 5 edisyon ki fèt. E rapid vit n ap soulinye 2 jwè, ki jwè m kapab pale? M kapab pale de jwè ke yo te monte nan plas Bendji an, misye rele Balo, m pa fin sonje tout non sitwayen an, Balo. Donk ti sinon misye, m panse misye se Balo misye rele. E se felisitasyon avèk yon jwè ki ap jwe milye teren. Donk misye pa pran twòp risk nan jwèt li an. Misye se a une touche e se yonn nan bagay ki vin ede ekip la ekilibre. Ou pral wè chak fwa misye gen balon an, li pa pran twòp risk ansanm avè l. Epi misye pa pran tan e sou pas ke l ap fè yo. E pas misye a toujou mezire. Donk se yon jèn ki gen avni konsa e nan foutbòl la. Sa se du byen. Donk mwen panse ke misye pa ta sipoze yon jwè ki dwe ap pran ban andedan ekip sa. Paske nou wè ke lè l moute, li pote anpil soutyen, li pote anpil pou ekip la. Bon, e bon, sa ka rive tou, epi ou gen dwa mete jwè a titilè, ou wè l pa pote menm bagay ke ou panse ke l te ka pote e pou ekip la. Men jiskaprezan, e se felisitasyon ansanm avèk jèn sa ki trè byen jwe. E m ap redi l ankò, misye pa pran risk nan sa l ap fè a, se yn touch, li pa riske twòp, li pa chache fè drib e pou al pèdi balon, ok. Paske m ap raple tout moun sa, nan foutbòl, moun ki gen dwa pèdi balon, se yon elye. Donk yon elye se moun sa gen dwa pèdi balon. Men yon milye teren avèk yon defansè santral, moun sa yo pa gen okenn dwa pou pèdi balon. Paske chak moman ou ta vin tante pèdi balon an, ekip pa w la ap an difikilte. Donk lè yon milye teren pèdi yon balon, oubyen yon defansè, se gòl, ou plis sanble pran gòl ke ou pa pran gòl. Donk se sa k fè ke gen de moun andedan ekip ki pa la pou pèdi balon. Ou la pou pran balon, pou pote balon, pou ekilibre ekip ou. Donk vwala ke se konsa nou wè sitwayen an te vin jwe, Balo, ki te mete tèt li nan pozisyon ki pa pran risk, si m pa presize ankò, pa pran twòp risk, ki jwe a yon touch. Donk se felisitasyon pou Balo. E pou m ap prale, bon m pa konnen an fonksyon de kisa prezidan lig foutbòl la bay meyè jwè yo. Men pou ale pi lwen, mwen, pou mwen menm, pou match sa ki jwe a, se, bon, kòman m ka di misye rele? Si m pa twonpe m, m sot di misye rele Brezo, men pou mwen se Kokoye a. Donk se Kokoye a m t ap rele misye sa, m wè misye tèlman konn jwe foutbòl, misye tèlman gen sa k rele rapidite a. E monchè, se felisitasyon ansanm avèk mesye sa ki t ap jwe lateral goch la. Bon, pou mwen, se misye ki meyè jwè match la. Oubyen ou te kapab pran e gadyen ki rele Balatse, ou te ka pran gadyen ekip 2010 la, men pou mwen menm se misye sa ki meyè jwè match la. Paske sou fason ke misye ap jwe, sou fason ke misye gen rapidite, sou fason ke misye ap pase moute avèk balon an, donk sa se yon men sa fè, se pa yon men sa fè. Donk se felisitasyon avèk ekip sa ki gen yon pakèt bèl jwè ladan l. E ban m antre bò kote ekip Kriminal. Bon, Kriminal pou mwen menm li gen 3 konsèy. Se pa paske lòt yo pa bon. 3 moun ki ap jwe teren an, e mitan teren pou ekip Kriminal la. Donk se son de bon jwè. Nèg yo konn jwe foutbòl, nèg yo fò, m renmen lè m ap gade jan de jwè sa yo. Men, mesye sa yo gen responsabilite yo tou e sou fason ke Kriminal e fè match nul la. Ki rezon k fè m di sa? Mesye yo tèlman rekonèt yo fò, yo konn jwe foutbòl, nèg yo vin ap jwe yon fason. Epi nenpòt ti touche yo lage kò yo atè epi vwala ke balon ap pèdi. Donk pa gen fot, abit pa bay fot, balon ap pèdi, la li pa bon. Lè w se yon jwè foutbòl ou konnen gen gran kalite teknik lakay ou, ou fò, pa al tante fè yon drib pou w satisfè piblik oubyen pou w satisfè dezi w, men fè sa ki bon, sa ki esansyèl la ki ap pote soutyen pou ekip la. Vwala ke se sa ke mwen soulinye bò kote jwè sa yo andedan ekip Criminal la, nèg yo jwe, nèg yo fò, yo konn jwe foutbòl, men nèg yo yon ti jan ap jwe, ou wè se kòmsi nèg yo se kòmsi se sou devan ke nèg yo ap chante, nèg yo pa vle, nèg yo poko vle antre nan match. E bon, m pa konnen nan dezyèm match yo gen pou jwe, m pa konnen kòman yo pral antame match sa kounya la. Paske la ou gen 1 pwen, lòt match ki gen pou jwe, ou pa konn ki rezilta ke ou pral pote. Donk ou pral mande pou fè plis sakrifis kounya pou fè 3 pwen. Paske lè ou jwe premye match ou, e lè ou asire 3 pwen an, li trè trè bon pou ou, li trè trè bon pou ekip la, paske ou pa pral redi twòp menm jan ke ou redi, e menm jan ke ou pral redi nan yon lòt faz. Donk, e vwala ke se sa ke mwen soulinye, mesye yo konn jwe boul, fòk mesye yo aranje yo pou yo diminye sou fason ke y ap jwe, yo twò lache, yo twò kòmsi yo moutre yo pa sou sa. Donk, nou wè, bon Rivaldo, anfen, m renmen jwè sa anpil. Rivaldo a konn jwe foutbòl anpil, e Moïse a, m renmen nèg yo paske nèg yo konn jwe foutbòl, men mesye, m swete ke nou leve nivo a. Lè m ap pale de leve nivo a, nou twò vag sou teren an. Nou twò vag, se kòmsi nou santi ke sa kont ti ekip nou t ap jwe, nou pa tcheke bagay sa yo, oubyen se kòmsi se yon amikal ke nou t ap jwe. Donk, e m swete ke nou leve nivo a nan sans sa. E pou m ale pi lwen tou, e felisitasyon avèk abit santral la, e ki fè yon bon travay, bon travay, e mwen dakò, e fason ke mesye yo t ap abitre match la. Men gen kèk pwen tou nou va touche tou. Pa egzanp, e gadyen Criminal la ki te sòti, vwala ke misye pa nan kal li, jan m kapab di l la, misye pa nan sifas de li an. Donk, vwala ke li sòti, li kite espas la, l al eseye sove yon balon. M pa wè rezon ke pou gen fot. M pa wè rezon abit la sifle fot. Mwen panse ke tout kote gadyen an pi rive, gadyen pi sansib, se lè l nan sifas de bi an, kòmsi li nan, jan m ka di l, li nan kare li. Donk, m panse ke se la ou kapab di ke, an di, sifas reparasyon, m panse se lè sa, e gadyen pi sansib a touche, ou pa ka touche gadyen nenpòt jan lè l nan pozisyon sa. Men avèk yon gadyen ki te sifas reparasyon, ki rive nan pozisyon sa, ou pa wè poukisa e fot la. Donk, bon, toulèka, ou kapab, abit yo, se yo ki pi pre aksyon yo. Kote m te ye a tou, m gen dwa manke wè aksyon, men mwen, pou mwen menm, m panse ke abit la te ka kite match lan jwe, te ka kite makaj lan fèt, paske m pa wè gen twòp fot sou sa, e jiskaske abit la sifle, epi se fot pou Criminal. E bon, m ap touche pwen sa tou. Pa genyen var, se vre, pa genyen var. Si te gen var, m te kapab wè kisa ke yo ta pral deside sou aksyon sa. Kote Brézeau, lateral goch de lekip de Mélis. Mesye sa fè yon tir ak pye goch li, pou mwen menm m wè se nan men jwè a l frape. M pa wè okenn rezon ke abit la va sifle penalti. Bon, petèt li gen dwa, paske m sonje m di sa, e misye te pi pre tou. Si te gen var, te kapab al eseye reverifye pou wè ki kisa ki genyen. Èske pa gen yon jeu de main nan balon an, nan tir lan. Donk, m panse ke li te kapab fè mye si te gen var. Bon, malerezman pa genyen var. Nou pa ka diskrimine abit la sou aksyon paske men jwè a gen dwa tache. Depi men an tache, ou pa ka bay fot. Ou pa ka bay fot. E se pwen sa yo ke mwen te wè pou te pale de. Men, tou dabò, se felisitasyon ansanm avèk asistan yo e felisitasyon avèk ekip yo tou paske yo fè anpil fair play. Misye respekte prensip la. Wè yo fin mèt fè nenpòt ti fot, yo pa tiye tèt pou yo, rapid vit, yo pale ansanm avèk jwè a, yo leve, yo bay soutyen. Donk se enpòtan, mwen kontan anpil sou fason ke misye fè play la. Se felisitasyon. Donk foutbòl se konsa l ye, pa gen goumen, pa gen batay. Ou konprann? Se konsa prensip foutbòl la ye. Yonn nan gwo pwen ki egziste nan foutbòl la, fair play. Fair play enpòtan anpil. Donk si w pa fair play, gen de distenksyon endividyèl ou gen dwa pa ka pran. Ou gen dwa pa ka pran. Nou wè sa aletranje tou. Nou wè sa aletranje. Nou te menm wè Ballon d'Or Vinicius te pran. Nou sonje pa t pran. E nou sonje gen yo di se paske misye pa fair play, misye pèdi anpil pwen nan sa. Donk, sa yo di se fair play la, mwen renmen sa anpil. E ekip Criminal la, e ban m di dènye mo sa pou ekip Demilus la. Ekip Demilus la genyen yon pwoblèm nan atak. Donk la li menm, ekip Demilus la dwe fè tout fason pou l aranje sa. Li gen pwoblèm atak, li gen pwoblèm milye teren. Donk vwala ke mwen pa konnen si Balo ap ka toujou kenbe menm nivo foutbòl sa pou pote soutyen pou ekip la, men ekip sa gen pwoblèm sa. E Miralson nou konnen ki se yon trè bon atakan, trè trè bon, trè bon atakan. Misye konn jwe foutbòl, mwen pa ka di l pa konn jwe foutbòl. Men mwen te di sa e deja, e mwen sonje m di sa deja nan kòmantè ke m te fè, mwen te di ke Miralson monte sou pye jwè ki rele Yamal lan. Donk si n ap pale avèk Miralson, nou fè Miralson kanpe, se kanpe. Lè ekip ou ap mennen kounya ou pral mande pou ede fè pressing yo. Lè m ap pale de mennen, pa egzanp w ap mennen, kounya la nou vle nou tout ap defann. La se enpòtan nan e se nan fason sa ke mwen wè ke jwèt la. E Miralson se yon bon atakan. Miralson an prensip se rete la, kanpe sou defansè a, bay defansè a djòb. E si yon nou pral wè e gen yon patnè ki rele Geraldson gwo mesye ki tap jwe defansè nan ekip defansè e nan ekip santral e mesye sa ap jwe sou bò dwat nan santral la swa se Geraldson si memwa m pa fè m defo nou pral wè mesye sa alèz lè lap pran balon nan pye Geraldson li pran balon trè byen san oken fot menm kontak pa gen lè lap pran balon tèlman l alèz donk la li menm Nou wè gen yon pwen fò ke Miralson pa gen nan drib. Donk vwala ke ou menm kòm atakan kounya, ou dwe ka bay defansè sa djòb. Ou dwe ka enpoze fizik ou sou li. Donk kole sou moun nan pou enpeche moun nan alèz. Donk lè w kole sou defansè a konsa, ou enpeche l alèz. Kounya de moun ki elye yo, de moun ki elye yo, moun sa pral alèz kounya. Kounya nenpòt balon yo, lè yo gen yon nan pye l, y ap vini. Depi yo ka fikse vizavi an, yo fè drib lan e rapid vit sou lateral oubyen e teren k ap vin anfas yo a. Donk se ou menm li pral wè. Li ka fè ti jeu d'appui an rapid vit epi gòl. Se konsa foutbòl jwe. Ou konprann? Gen kalite lè w konnen w pa genyen, w ap desann al drible ba yo, konnen w pa gen kalite sa w pa oblije al fè l. Vwala ke sa kapab koute ekip ou an. Donk mwen renmen Miralson, mwen renmen toujou misye se nèg ki toujou nan pozisyon pou fè gòl. Men yè nou pral wè jwe avèk pil dechè nan jwèt li, pil dechè nan jwèt li, men m swete Miralson li gen dwa se pa nan li pwoblèm nan ye, gen dwa se coach la tou ki pou pale ansanm avèl. Paske se enpòtan lè w gen coach ou kapab di, monchè e men travay mwen pou fè, men kòman, men kòman, men kòman, se konsa pou l ye. Vwala ke pou nou kapab jwenn solisyon. Men si ou pran jwè a ou lage l sou yon teren, ou pa pote koreksyon pou li, ou pa di anyen pou li, donk vwala gen yon pakèt bagay ki kapab rive e ou gen dwa pa satisfè de fason ke l ap jwe, pandansetan ke e ou gen pwoblèm pa w ladan l tou, ou gen fason tou ke ou ka pale ansanm ak jwè a pou fè sa ke ou bezwen fè a. Ou konprann? Mwen menm, jwè foutbòl m panse m wè gen afè nèg gen dwa pa ka pale ansanm avè l, petèt se Messi. Mesye lè Messi sou teren, tout sa l ta dwe fè yo, li konnen yo deja. Mwen pa kwè yon antrenè ka di Messi, men kote pou al jwe, men ki plas pou l jwe. Pa kwè sa. Se, ebyen, nou konn mesye sa se yon jeni, e deja m pa menm bezwen pale de li, n ap pale de bagay konsa. Ebyen, e si l ap rive te yon fen, e n ap pati an, e nou t ap pale de match 2017 la. Nou rive mete yon fen, nou panse ke n ap tounen avèk lòt analis, kòmantè pou fanatik foutbòl. Jodi a gen yon bèl match dimanch maten, se ekip mwen, mwen renmen ekip sa. E nou te wè fason yo ap jwe, sou premye fwa ke yo patisipe nan, e m ta pral di mwen, sou premye fwa yo patisipe nan entèvyou nou te wè fason ke yo t ap jwe. Donk, felisite yo pou sa yo. E dimanch maten, nou renmen anpil. Donk, n ap gen yon bèl match. M espere wè yon bèl match jodi a, ki se dimanch maten avèk Jrabèl. Nou konnen Jrabèl, Jrabèl pran anpil jwè la. Jrabèl pran anpil jwè. Nou pral gade kisa ekip yo gen nan chapit yo. E pita, a toutalè, mwen panse nou pral wè kisa yo gen nan chapit yo. Epi vwala ke nou pral pale de sa nou wè e de sa nou konprann e de fay tou ki genyen. E antre 2 ekip sa yo aprè pèfòmans yo. Antoulèka, mèsi e m panse n ap tounen. M ap mande pou nou abòne, pataje, nou se Obligasyon Info TV.